Ou menm Ayisyen, ou renmen zen twòp. Nou renmen zen twòp. M ap foure de dwèt mwen nan je nou. Se sa k fè nou wè n ap pase mizè nan peyi a, paske nou renmen zen twòp. Depi nou wè yon ti bagay, nou gentan vin rasanble, fè vil, fè lòbèy, fè sesi. M ap fout tchik nan je nou. M ap fout tchik nan je nou. M ap fè nou kite renmen zen. M pa konprann nou menm bagay. Nou wè m fon ti ap pale, nou gentan vin foure krèk je nou, nou vin gade. M ap fout tchik nan je nou. Tankou menm limena, menm pa konprann nou menm sa m te di. Te di w konsa dayè menm poko prè pou m al nan renmen bagay kounya. Lè m te di w se yon timoun lekòl m ye. Lè w t ap vin konsa avè m nan, silvouplè, m te di w konsa, m ap ba w de twa plimen, lage pye w paske se ti san m gen m poko fòme. Bon, de twa plimen m ap ba ou san kapòt. Ou ansent, ou ansent pou nèg ou, paske menm si 10 an m genyen, lè m te gentan pale avè w deja. M pa ka wè pou kounya la, w ap vin di m sesi, w ap vin di m sela ba. Jere m ansent, jere w wè règ ou, pwogrès wè règ ou, w pa konnen si, m pa di w se 10 an m gen, ou wè règ ou. Ou va chache yon nèg 18 an, paske lè pou gen 10 an ou poko fòme. Se sa fè al anba, al nan moun dwòp, lè ou ansent, ou ansent moun dwòp, paske mwen se 10 an m gen, m poko fòme. Si w vle, Dayè ou pa ka djab, se nan moun ou. Dayè m te di m potko, m pa t fout di w 10 an m gen m potko fòme. A men depi se timoun 10 an ou ka fè bagay san kapòt wi. Ou ka fè bagay san kapòt.